M pa t la non zen m antre. M pa te la o mwen antre. Babe on zero a zis ki te genyen. Genlè Kelly pa vle banm bagay la byen. Kelly genlè te nan krèy la. Son krèy m tande ki te gen Oasis, on atis. M pa konn ki atis ayisyen sa ki te ale al fè krèy nan Oasis pitit. Kounya la m tande madanm atis la vin pran l anndan pitit goumen. M tande fi a vin avèk lòt 2 ou 3 medam. M tande goumen, medam krèy yo sa kouri kite kilòt yo, men Kelly te la paske m te wè foto l te poste l te nan Oasis. M ap mande l menm pale l pa ka pale. M di Kelly, m ap konn zen an wi, m ap konn zen an. Ou wè w pa vle ban m zen an byen? M di. Ah gen rad ki rete ah chifonnen nèt. Mesye nou mechan mesye nou mechan nou pa ta fè jenès la sa mesye. Oh Fidel oh zanmim yo e pa mwen kap vin di nou sa mwen menaj nou ap regle antouka yap voye po a pou nou. MVP a. Nan MVP a, kounye a ti mesye MVP yo te rantre. Lè ti mesye MVP yo te rantre, kounye a la te nan, yo t al nan entans dimanch la. Kounye a la gon pati baz ti medam, depi w wè yo sòti nan pwogram, yo toujou ale avèk Destine. Kounye a la Destine konn ale avèk yo, l pa depoze yo lakay yo, yo konn kouche lakay li, apre sa demen maten al lakay yo. Dimanch yo te gen dyaspora, youn nan medam yo pa rete avèk, pa ale avèk Destine, yo chak jwenn yon dyaspora anndan, y ale. Kounye a la, Destine k ap fè jalouzi, l al ekri sou MVP, l al di konsa ke, oh, medam yo, medam yo bliye, si se sou ti kabann. Sa w di, cheri? M pa gen kòb. Pa al nan bouch mwen non, Ika. Si se sou ti kabann. Monchè, gen lè menn son krèy ka fèt Oasis baz, 53 fanm anndan yon swit frèm. Mèt otèl la debake, yo gentan fè bri bagay sa yo, mèt otèl la debake frè, genlè fè foto, videyo bagay, epi li mande 14 mil dola us, se pa sa lap revele tout bagay nèt. Sa vle di, jan mwen wè bagay la lage, gen imaj gen videyo, sa vle di tout bagay yo nan wout. Paske kote moun sa yo pral gen 14 mil dola pou yo peye sa. Genlè yo bay yon peryòd de tan pou yo bay kòb la fanmi. 53 fanm wi anndan yon swit, san konte gason wi. Se!